Bienvenue sou chanel la. Bonsoir on lòt fwa ankò, nan video sa m pral pale nou de 5 selebrite dorijin ayisyen ki fè anpil bèl bagay nan mond lan ki vrèman fè bagay ekstraòdinè nan mond lan men nou pa vrèman konnen. Enstale nou byen nou pou nou gad video sa. Men avan m kòmanse map mandew pou abòne ak chanèl la, pou like videyo a e pou patajel afen wap pèmèt mwen fè plis pwogrè pou lòt moun ka wè videyo sila a. Mèsi ankò. Mwen ta renmen poze nou yon ti kesyon, kiyès nan moun sa yo ki te fè im koup dimond 2018 la ki titre Colors? A. Roody Roodboy B. Wyclef Jean C. Duckens Nazon D. Jason Derulo E. André Junior Nan reponn li nan espas kòmantè a e aprè videyo a ma va ba nou repons lan ok. 5 selebrite ayisyèn nou pa vrèman konnen. Nathalie Paul Nathalie Paul fèt Brooklyn nan New York de paran ayisyen, li etidye Yale University. La li te dekwoche yon diplòm nan biznis administrasyon. Avan li te etidye aktris nan Inivèsite Tisch School of the Arts. Li te koni pou pèfòmans li nan sezon 2 nan seri dramatik The Sinner, kote li te jwe avèk Bill Pullman, Jessica Biel, kote l te enkane kòm yon ajan polis ki ap enkyete sou yon doub omisid. E ankò, li te fè aparisyon l nan yon seri Netflix ki titre You, kote l te jwe wòl yon babysitter. Nathalie deklare li fyè dèske l se yon Ayisyèn. Nimewo 4, Karen Civil. Si w se yon amatè de rezo sosyo, w ap konnen gwo selebrite sa ki se Karen Civil. Li pral gen 35 lane an novanm pwochen. Li se yon ekspèt nan maketin dijital. Li gen aktyèlman 450 000 followers sou Twitter. Li koni ankò pou kolaborasyon l avèk Lil Wayne pou la kreyasyon e administrasyon sit WeezyThanksYou.com. Li te sèvi avè l pou l pibliye lèt avèk fans li yo lè li te nan prizon. E li te travay avèk Nicki Minaj, Nipsey Hussle. Nimewo 3, Blake Griffin. Se yon basketè ki evolye nan NBA depi 2009. Papa l, Tommy Griffin, ansyen basketè orijin ayisyèn. Nimewo 2, Travis McCoy. Dou son vrè non Travis Lazarus, li fèt de yon pè ayisyen an 1981. Li se yon mizisyen trè koni pou single li Billionaire, entèprete pa Bruno Mars, sòti an 2010, ki fè anpil siksè nan peyi Etazini ak an Ewop. Jis kounya mizik sa chofe nan mond lan ka se yon mizik ki vrèman, vrèman enterese piblik lan. E anfen, nimewo 1, Vicky Jeudi. Aktris koni pou wòl Jana Watson nan seri Netflix Orange is the New Black. Show a te trè apresye e kounya li nan setyèm sezon. Li etidye teyat nan Inivèsite New York a New Paltz. An 2014, li te kòmanse nan seri Law and Order. Mèsi dèske ou te pran san w pou gade videyo sa ansanm avèk mwen. Kounya, m pral pase nan etap pou m reponn kesyon m te poze okòmansman an. Donk, repons kesyon an se Jason Derulo. Si w te jwenn kesyon an, bravo, si w pa t jwenn li tou, felisitasyon e kòmante. Se konsa, nou mete yon fen nan videyo a. Mèsi ou te gad videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye abone ak chanèl la. Mèsi.